frape. Bon, pou nenpòt kote m ap pase a la pou vin frape m, bon kounye a ou ouvè bouch ou, pou ouvè ti bouch ou pou di m konsa wi m sou moun. Jan malfektè a ye konsa w sou moun. Men sa k di w malfektè menm? M te fè malfektè a manman w a papa w? Di m menm. Dat w ap fè malfektè. A manman w a papa w m te fè malfektè. W ap mache bay mouchwa pou yo vin defann. Chaba! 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 Vini m pale w. Men mwen cheri. Ata w pa ka retire bagay nan pye w fò w leve sa. I love you. Bon e mouchwa wap mache bay nèg pou vin pran fanm. Men kounye a, ban m di w, mouchwa m ap bay nèg pou yo vin pran fanm. Bon kounye a la, tawòd moun tankou w, moun bezwen mouchwa pou yo pran w? Oh oh. Te m di w yon bagay, pa gen sa w fè, menm ke w te fè l nan fènwa, gon moun k ap konnen kanmenm. M bon nouvèl ou tande. Kòm m tande w voye mouchwa pou yo vin pran m. Kòm m poko janm wè ti nèg la, kòz m ap tann li avè mouchwa nan lapòt la vin pran m byen. Bon kounye a gade ti plim je l. Kote m ap tann li pou m wè kilè l ap vin jwenn mwen. Bon kounye a la moun ta bezwen mouchwa pou rive sou ou. Chaba, kòman santi w lè m ap soufri? Bon, e m kwè sa va rete m byento paske sa fè mal, sa fè mal tou. Paske depi avandyè la, ou te konn lave ti rad pou mwen, koz w ap soufri a la, rad mwen, men tout rad mwen yo sal andedan la. E sa koz semèn yo mwen ti jan soufri tou. Paske bon menm bon dife ou pa ka al fè anyen pou mwen. Kounya Shabba, kote w jwenn moun sa Shabba w bay fè boutèy men moun nan voye w vin demoute m Shabba. Shabba kòman w santi w? Shabba poukisa w te marye avè m? Boutèy cheri, m pa t fè boutèy non. Woy. Poukisa m te marye avè w? Paske m te renmen w cheri. Si m pa t renmen w, kòman m t ap fè al marye ansanm avè w? Paske m te renmen w. Ok. Ou te renmen m pou al bay fè boutèy pou vin ni, pou vin dechalbore m, e pa vre? Ban m di w cheri, m pa t fè okenn boutèy. M pa t fè okenn boutèy. Ban m di w byen. Ou wè moman ke ou wè ou pa t ka jwenn mwen sèvis la menm, se paske moman yo m t ap soufri. Shabba manti, Shabba sou kou. Shabba m pa ka pale anpil, ou wè avan yè swa w vini, e paske dòmi te nan je m, sa fè m pa t gentan di w. Shabba, moun ki di m sa p ap bay manti, e se si tonton an, on tonton m tande w bay. Bon kounya demaske w devan m nan grimas. Gade ta Eeh sa sa ye la. M gen pou m fè w wè se malfektè m ye wi. M ap tann ou. M gen pou m fè w wè se malfektè m ye. Kounya pou di moun nan pèmèt azade pou l ap trete w malfektè. Ou pa fè malfektè a manman l a papa l pou l ap trete w malfektè. Se pa enèvan sa? Kounya lè w fè l wè se malfektè w ye la w ap tann. Antouka li pa, li pa, li pa, li pa, li, li, m wè, m wè malè pou ou. Sa m wè pou ou nan twèl nan gonmye pa wè. Nan ka se mayi a nan regle bougon an. Antoulèka, jan m wè granmoun sa sal sa mezanmi piga granmoun nan manje m non. Si l manje m e bouch mwen k ap fè sa wi. Tonton an jwenn on moun. Li di moun nan sa. Cheri banm di w byen. Shabba w gen boutèy la vre Shabba. Banm di w byen bebe. Ap ou chonje jou lè a lè w ta pral nan relasyon avè m nan Shabba. Ou te santi ou te gon sant m pat ka konprann. Men bebe m pa bwè alkòl cheri. Banm di w byen cheri. Ou wè moman ke ou pat ka jwenn sèvis nan menm, se paske ou pat fè manje pou m ale, ou pat fè ti ji ban mwen. Bon ji natirèl ou konnen bagay sa yo ou gen fò w gen yo tou. Shabba, w ap plede di konsa ou pa gen boutèy la. Non. E boutèy sa m wè la pou kiyès li? Oh. Boutèy cheri. Hum. Ou genlè manman ki vre cheri pa vre? Shabba! Poukisa w ap plede Shabba? Cheri valè boutèy ki andedan la ou just ou ka yon boutèy. An m ka on boutèy Shabba. Of course ou ka on boutèy cheri. Valè boutèy ki andedan an. Shabba m pa gen sans se kotex ki sou mwen wi Shabba. Bon Shabba wap plede m wè boutèy la epi wap plede Shabba. Shabba m pa kapab. Bon m di w byen cheri. Ou bliye se twal se kotex ki ap ede m Shabba. M pa bon. Èske m pa renmen w? Ou pa konnen m renmen w? Si w te renmen m Shabba ou pa ta pral dèyè on bagay pou w vin mete m nan eta sa non Shabba. Bon ou gen wap fè tout pale anpil sa la cheri. Bon Shabba ou pran boutèy. Gade nan eta ou mete m nan Shabba. Alò poukisa w te oblije mete m nan pozisyon konsa? Shabba pou m touse, e devan m m oblije kenbe. Men cheri, poukisa w fè tout pale anpil sa yo la, hein? Poukisa w rele m? Men poukisa w oblije mete m nan eta sa? Bebe, ann kite sa cheri. Ann pase pou w ap vin pi bèl, wè sa? Kounye a w bezwen fanm vin pi bèl, w ap pase m nan betiz. Bon mari cheri, bon mari. Kòman bon mari? Ah cheri, bon mari. M di w, fè sa. Fanm ou bezwen? M pa ka resevwa sekous ankò. Ah, bebe, ann pa sa. Bon m bay mwen pou m wè kòman l ye. Oh. M ap pèmèt ou fè m sa. E pran bon kou. Kou sa w te rele m nan sa. M fout deja malad deja. Ou ale kareman ou vini pou m vin manyen bagay. Ah, bon. Anben moun ki te voye w la te byen voye w. On anbago m ap fout ou pou sa w fè m nan. Kounya m deja santi m vid deja l bezwen manyen bagay. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, ou ka ede m? Ede w nan kisa? Sa ou konnen pa pandan se tan mwen ke mwen vrèman etone de ou, sa vle di ke ou vrèman enterese m, ke mwen vle mete w alèz, ke mwen gen yon santiman pou ou ki pèmèt mwen renmen w. Ala santiman rive vit. Kounye a mwen gentan gen santiman, di m non, nan tout santiman yo, ou ka di m ki santiman ou genyen dirèk? Sa vle di ou konnen pandan se tan Adan te nan jaden Edenn, ke li te santi li te poukont li, li te bezwen yon moun, pandan se tan Bondye te vin pran yon zo nan kòt li, ke li te kreye Èv ansanm avè l, ke li pa t pran tan, ke li pa t pran tan pou li te renmen Èv. Sa vle di pandan se tan li wè Èv la, li te di sa se san m, li neke tou renmen l, se pandan se tan tou mwen menm, mwen wè w tou, ke m wè ou se yon bèl timoun, ke ou enterese m, ke mwen just m renmen w, e mwen ta vle pou w ta ede m nan sa. Chè, bon kounya la, pou depi maten w chita, nèg la di w l ap pede mache lakay ou. Kounya w ret ap tann li, rete, ret ap tann li, kounya w pa konn kote l ap soti, si l ap sot anwo, si l ap sot anba. Oh, P.A. Oh, sa k ap fèt? Anfòm wi. Chita non. W ap pran lèz pa w la? Bon ki van k mennen w la menm? Chè. Oh, eskize m, m ap met telefòn nan. M felisite w anpil, ou konn fè diskou. Wi. Anpil. E pa diskou non, se yon santiman wi. Oh, m kontan sa. Wi, sa vle di tanpri, fè m favè a. Menm si m konnen m pa merite sa. Men, pèmèt mwen genyen w. Jan m ap gade w la, ou pa nan sans mwen. Jan w ap pale, ou pa nan sans mwen. Kòman sa, cheri? M pa ka genyen w? Se yon kay m ye, ou bezwen papye a? Non, sa vle di ke mwen pa di w se yon kay ke mwen vle pou mwen posede w nan men m, menm jan ke mwen renmen zye m, sa vle di si yon ti pay tonbe nan zye m ke li fè m mal, se menm ou menm tou si mwen genyen w, si w arive gen yon pwoblèm ke tout sa w genyen nèt, se mwen menm ki pral konnen yo. Kanmenm. Talè a m t ap tande w pale de Adan. Yon bagay ou pa konnen tou. Ki van k mennen w la menm? Monchè ou konnen menn, m ap fè ti mache nan zòn nan. Ki mirak jodi a w pou kò w? Ah bon. M konn toujou ak Gary di vre wi men misye gon ti jan bay djòl li djòl yon ti jan bay menn. Misye alèlè vre wi. Misye alèlè. Misye alèlè anpil wi nèg. Anpil. Yo genlè bat djòl li la a pantalèt. Se kòmsi ou te konnen, kòman ou fè konn bagay sa? Non, m konn tande granmoun yo, sa vle di m gon sitwayen anba k rele Boukoussou. Se konpè mwen kidonk ki konn di depi w wè yo bat bouch timoun nan avèk pantalèt, l ap pale anpil. Konprann, l ap renmen pale zafè moun. Granmoun yo toujou gon bagay, gon pawòl nouvo y ap vini mesye. Apre sa, ak pase menm. Monchè, ou konnen nou poze, kidonk yo toujou di m w ap mande pou mwen, ou pa janm di m ki sèvis ou bay ak medikaman. Ah, monchè, m ta rive sou sa ansanm avè w la wi. Lè Bondye te kreye Èv la, e paske l te wè Adan t ap sanble Èv. Èv, wi. Ou pa konn sa? Men te. Koz ou mal wè, ou wè m sanble w, Gade w byen gade m pou yon bagay. Men cheri, te m di w yon pawòl. Sa di sanble a, se pa nan figi m li ye, se nan kè m. Ah, se kè w? Wi. Antoulèka, m fè twòp pale avè w la. Koz m gen wout pou m al. Si w panse manti, gade kè m pou wè. Jis kote kè w di m a fè tande. Mwen pou wè. Oh, pa Te m di w, ou wè, e a chak fwa, pandansetan ou anfas mwen la, ou gade m e mwen gade w, vizaj mwen souri, men kè m menm vrèman boulvèse pou ou. Si w panse manti, ou ka fè yon vye ti manyen kè mwen pou wè kòman l ap bat fò pou ou. Sanble ou pa tande byen sa m di w la. Ou pa nan may mwen, sa ou pa sanble m, epi tou, jan w ye a la, ou pa nan stil mwen. Antoulèka, m remèsye w pou boutèy la, paske ban m bon sèvis. Hein? Ou mache sou zantray li. Monchè nèg mwen, boutèy la frajil. Monchè, lè m di w sa, nèg mwen nan kanton an la, ou konnen m rele Ton Devise. Men nan kanton an la, gen de kote w ap jwenn moun, se de fil fware, se de tripe, de chalbore, paske yo ban m tout non. Sèlman m pa jwe. Sou kesyon de boutèy la, pou bay madanm w sèvis, m se number one. Konprann? Monchè, boutèy la tèlman ban m sèvis, men. Anfen. Ou demoute. Wololoy. Monchè, nèg mwen, m fè madanm nan malad wi, men. Sa w di m la? M tèlman bay madanm nan sèvis, men. Jou a, men. Madanm nan kouche byen mal, men. Kounye a la, se yon medsen m ap chèche la, ki pou manyen l pou mwen. Enben, yo di m la, si w nan medsen, si w nan pale pawòl medsen Jabra, ou vire lanfè li. Wololoy, de moute ou konnen. De moute. Men m pa t vle w fè mal, non. Enben, ou konnen. Sa di m ba ou li pou w ba l sèvis, men w ap ba l sèvis la ak yon mezi. Pa bliye m te di w sa, ou gen yon jan pou w sèvi ak li. Non, ou konnen depi w yon jan w bagay sa yo. Pa di nèg te bezwen. Se kòmsi w te konnen. Ou te bezwen, men. An pasan, m vle w ban m yon ide, men. Boutèy la, m te vle kòmsi, m te vle jete boutèy la, m vle w ban m yon ide. Kisa ou wè m te ka fè ansanm avè l? Paske m pa vle al sèvi ansanm avè l, ansanm ak boutèy la ankò. Monchè, men kisa m ka di w. Se ki l fè la, ou gentan jwenn a zo grann madanm ou. Sa vle di se yon frekan l t ap rann ou, ou te bezwen achte frekan an nan men l. Kidonk ou ka retounen m medikaman an, sa vle di si w ta bezwen l ankò, w a tcheke l. Ou pa bezwen jete l. Konprann? Men, èske ou pa ban m nan kòb la? Non, bon kounye a pou m ba w nan kòb la, m te ba w yon medikaman, donk pou al ranpli yon misyon, ou fin ranpli misyon an. Sa vle di si w p ap sèvi avè l ankò, ou ka reban mwen. Konprann? Ou ka reban mwen. Lè m di w reban mwen nan, se pa vann m pral vann li. Men sa vle di ou ka reban mwen, kidonk lè w bezwen l ankò, ou ka konn kote afè w ye. Sanble ou pa t janm tande sa m te di la. Jan m ap gade w la la, stil ou, sa pa fè m byen ditou. Bon be, Ou pa sanble. Bon be, tande byen. Yon blòdè kou wè m, mwen. Ah, kou wè m, tande w gason. Antoulèka m ale, wè te m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, si m ta pran di w tout kalite m ta vle nan yon gason, menm youn m pa kwè w ap genyen. Be, te m di w men chonje, gen yon atis ki chante, li di li poko prè, li poko prè pou lanmò. Men mwen, e pou fason m renmen w la, si m pa gen yon. Ou prè pou lanmò? Wi. Oh, ok. Jan w di a la, sanble w prè pou lanmò, ou prè pou mouri. Wi. Kanmenm, pa gen pwoblèm. Yon sèl bagay m ap di w fè, depi w fè l, w ap tou gen fanm nan e n ap tou ansanm. Koube devan w? Sa w panse? Non! Ok. Ya. Se yon nèg konsa m bezwen, yon nèg k ap mouri pou mwen nan tout sans. Ou konprann sa m di w lan? Ok. Ou kòmanse fè m renmen w, wi, paske w prè pou w mouri pou mwen. Ok. Yon sakrifis ou pral fè pou mwen. Ou wè tèt anlè sa w ap gade a la, w ap moute anlè a, epi w ap lage tèt ou anba pou mwen si w renmen m vre. Kanmenm fanm nan ap tou pou sa. Anlè a bèl. Wi. Men se mwen. M pa bo ankò non.